Yo pran plezi ap pwofane, ap vyole espas sakre ak objè sakre. Sa montre tout bon vre kijan peyi Dayiti ak sosyete a efondre nèt. Se yon sosyete, se yon peyi ki echwe anba je dirijan yo. Pa gen moral nan anyen ankò. Pa gen krentif pou anyen ankò. E yon lòt fwa, evèk katolik peyi Dayiti yo denonse aksyon sovaj, aksyon barbar ki montre nou ke nou pèdi sans Bondye ak sans moun andedan peyi sa a. Nan mesaj sa a ke evèk yo voye le 23 jiyè pase a, evèk yo pwofite fè yon ti gade pwojè nouvèl konstitisyon an y ap pale a. Evèk yo soulinye kèk ti pwen pozitif ki anndan pwojè sa a, men an menm tan, yo denonse plizyè pwen ki nan pwojè a e ki bay pwoblèm. Epi finalman, evèk yo di konsa pou kounye a, pèp ayisyen an se pa nouvèl konstitisyon l bezwen. Yo pa bezwen bagay sa pou kounye a, sa l bezwen pou moman an, se sekirite, se lavi. Pèp la bezwen pou l monte desann lakay li jan l vle. Pèp la bezwen pou l retounen pran ti komès li, pou l bay tèt li manje jan l te konn òganize l depi lontan. Evèk yo di, pèp la bezwen sekirite pou kidnapin, touye moun, vòlè zafè moun sispann sou tèritwa sa a. Konsa, frè m ak sè m yo, jan tèm nan envite nou fè l, se pou nou kenbe lesperans nou.